imigre Etazini jan nou menm nou ye Etazini an, ki pa vrèman gen anpil moun ki kapab vote nan eleksyon yo, men yo gen respè yo, gen valè yo Etazini. Poukisa? Paske yo menm yo fè bon chwa nan peyi yo, yo vote moun ki kapab reprezante yo tout bon, ebyen otomatikman ou fè bon chwa nan peyi w, ou pa bezwen vini Etazini pou al fè bon chwa, paske ou pa kapab fè bon chwa vrèman, ou pa menm kapab vote, ok. Pi bon chwa a, se fè l lakay ou. Se chwazi yon moun ki kapab reprezante w, yon moun k ap fè valè w, e konsa lòt peyi a, nenpòt moun ki ta rive prezidan ladan l, l ap gen respè pou peyi w, e ou menm ki la antanke imigran, w ap gen respè sa petèt w ap kouri, w ap chèche a. Men m garanti w, kit ou fè chwa de Kamala, ou fè chwa de Trump, nenpòt lòt moun li te kapab ye a, se pa sa ki pral ba w respè, se pa sa ki pral ba w valè ke ou menm ou panse ou kapab genyen si w fè chwa de youn.